Moun la gon ti wifi, mwen m pa gen entènèt lakay mwen, kite m pran priz papa. Gen lontan m pa pale a ti kòmè a menn. Yeah. Sanble yon wifi wi. Oh. Ala notifikasyon moute. Gèt. Dat m pa anlè. Sa gen la mesye, genlè gen yon bagay la, gen wifi? Non, wifi, wifi. Bon ti bagay sou nou. Ban m kòd la non mesye. Kòd. Non, li byen, li ouvè, li ouvè. Sa ki mesye. Gade mesaj m te gen mesye. Nou menm tou. M gen nenpòt 3 jou depi m pa fè nèt. Ah. Fanm sa ap kite m menn. Oh! Pa gen wifi bò isi a. Ah, ou pa t konn sa? M konnen non. Ah. Ay, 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 dat m pa anlè. Ebyen ou nan erè cheri la. La ou friz. Ouy, m pral chat. M gen lontan m pa pale avèk moun Ayiti yo, m pral chat. Genlè gen yon afè la wi. Gen yon afè cheri. Pou m jan Ayisyen renmen anba kòd kenbe m. Jan w renmen sa w menm. Depi a voye m pa gade yon ti limyè wouj. Mezanmi. Waw, m ap byen pase. Depi nan toujou m pa gade yon ti limyè wouj TV wi, sa k pase? Ki limyè wouj TV sa? Ou pa tande kanal sa k ap fè aktyalite a? Sa w di la? Bonswa mesye dam. Kòman l ekri, kòman l ekri? Oh, bon bagay wi. Ou konnen Ayisyen li renmen sa. Wi-Fi ki la. Ou konnen, priz la ap travay pou nou. Gèt, mwen m pa renmen chita bò kote anpil moun non. Ni mwen tou papa, mwen m pa renmen fè sa tou non frè m. Poukisa? Poukisa? Anpil medam la gad gwosè yo. Oh, oh, se sa k fèt. Oh, sa gen la. Sa gen la maestro. Anfòm, anfòm. M pa Mesye dam yo konn sa k pase menn. Depi lòt jou m bezwen pale avèk paran m avèk Ayiti menn. Pou m jwenn yon ti entènèt, pou m jwenn yon ti lajan pou m fè yon ti entènèt m pa ka jwenn. Sa w di la? Ouvri telefòn ou pou mwen menn. Oh! Ayayay, woy, m pral depase mesye, eskize m, eskize m. Chita mouche. Se la randevou a ye wi frè m. Li pa lòt kote non frè m. Men nou renmen peyi a vre. Plis mesye. Yo, yo, gen afè la, gen afè la, jan m ap gade a la. Bon, oh, Ayisyen sa yo, nan wifi yo bò isi a, paske m konnen gouvènman ki te gen wifi nan tout peyi a, ou konprann, tout plas, tout lopital men gen wifi gratis. Ou konprann, yo pito ap achte telefòn nenpòt 5, 10 mil peso men, ou konprann, epi yo petèt 100, 150 peso, 100 peso yo peye fè entènèt, ata 50 peso men bò isi ou ka fè entènèt ilimite. Ok, ok, m pral pran lavi dam nan men yo, konsa m pral fè, m pral jis. Papa misye renmen piyay papa. Ya, fòk nou renmen piyay mezanmi, dat nou pa anlè. Mwen konnen nan viv ansanm avè moun Ayiti yo, nou pa kapab. Vin ba w 2 kilomèt yon jou travay. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, ban m pran sa pou frè. Ban m pran sa pou. Ban m pran sa pou. Mete sa la toujou. Ban m pran sa pou frè. Ou pa bagay pou di m. Mwen depi w pral fè ansanm avè l, yon iPhone li ye si m. Bon, kounye a Wi-Fi, ou konnen Wi-Fi ou iPhone, kisa k gen? iPhone li ye. iPhone, bon, bon. Kounye a nou gen sekrè pou yo, nou konn tout sa n ka fè avè yo kounye a. E pa pou di m. E frè, ban m jwe sa pou ou. Ban m jwe sa pou frè. Vòlè men. Ban m jwe sa pou frè. Ah, m t ap padone w men m p ap padone w sou kanal Limyè Wouj TV a non, m p ap padone w. M pral avè l kanmenm. M pral avè l. Ey, demwazèl ban m jwe sa pou, ban m jwe sa pou ou. E m ap kraze tèt ou wi, ban m jwe sa pou ou. W ap vin fè bagay pil salopri. Ban m jwe pou ou, ban m jwe pou ou. E ou menm ban m jwe pou ou. Non, non, non. Moun Ayiti kisa, moun Ayiti kisa? Moun Ayiti gen pou fè tchwè. M ap kraze tèt ou la, m ap kraze tèt ou, ban m jwe pou ou. Ban m jwe pou ou. M ap bay li. Ey demwazèl pa kite m pale anpil, pa kite m pale anpil, on fwa li ye ban m telefòn nan. Ban m telefòn nan on fwa li ye. Ban m telefòn nan on fwa li ye, on fwa li ye, on fwa li ye. M ap tou fè w kado kado Nowèl ou la, m ka fè w kado Nowèl ou. On fwa li ye. Epi depi nou gen nou fè bouch nou ap Manman w ki peyi peyi sa. W ap toujou vòlè. M pran nan valiz sa yo, sa m vle di la, m pran nan valiz sa pou m jere. Pou m jere. Ou konprann? Al manje. Babilòn. W ap konte apre w pi devan. Vòlè. Wè sa bèl. An se ou ri pou telefòn ou pèdi a? Oh, kòman m fè pa ri a? Nou renmen, nou menm Ayisyen nou renmen gratis twòp. Nou renmen mete entènèt sou telefòn nou.